Fanatik Ziggy Talk yo kouman nou ye? M swete tout moun anfòm. Jodi a m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Li pap pran anpil tan, trè kout. M pa konnen si nou te gentan gade videyo sa ke m ap pale de li a. Yon ti videyo tou kout, li apèn de yon minit kèlke segonn konsa. E se de konfrè nou, Tòg Chòv Bèl Chenèt. De ti jèn ak anpil talan k ap bay pèp la plezi. Malerezman, Leta nou an Ayiti pa ofri yo anyen, yo deside kite peyi a jis pou yo wè si yo te ka jwenn yon vi miyò epi yo pou kontinye travay la. E de konfrè sa yo, se frè m, kouzen m, neve m, pou jan m renmen nèg yo. E pou mwen menm, kòm de ti jèn k ap fè bagay pozitif nan etchamay la, Leta ayisyen, franchman, mwen wont pou nou. Paske de ti jèn konsa yo ta dwe chita nan peyi yo y ap bay moun yo plezi. Malgre tou, vini yo vini kote yo prale a, si se isit ou nenpòt peyi yo prale a, m garanti w ke vi a ap miyè pase Ayiti kote y ap ye a. Y ap gen chans pou yo pwodui plis e y ap gen chans pou yo pote pwodui yo ba nou pli vit ke posib de jan yo te konn ap ba nou an Ayiti e nou deja konnen moun Ayiti gen pwoblèm entènèt. Ebyen, si nou potko konnen, Top Chòv, Bèl Chenèt, they no longer in Haiti. I mean, eskize mwen, m nan pale anglè. Yo pa an Ayiti nan moman ke m ap pale avè w la paske yo deside kite peyi a, paske peyi a pa ofri yo anyen. Peyi a pa ofri yo anyen. Menm nan tounaj yo pa ka ale. So, si nou pa t gen chans pou n te gade ti videyo sa a sou chanèl Talk Chòf la, ebyen nou pral gade l sou Ziggy Talk 239. Ok? Pa bliye, pataje ti videyo sa, fè l rive nenpòt 50 K pou nou, paske fòk nou fè plis moun konnen kisa Leta nou an Ayiti ap koz ti jèn yo kite peyi a al chache lavi yon lòt kote. Ok? Mwen menm, apre Bondye nan syèl la, m ap priye pou nèg yo, e m priye pou Bondye fè nèg yo rive an byen, e nenpòt kote dènyè destinasyon yo ye a, pou yo wè ke se yon vi diferan antre Ayiti avèk kote yo prale a, ok? One love, pataje videyo sa avèk tout zanmi w, fanmi w. E si w poko fè pati chèn Ziggy Talk 239 la, ebyen fè l kounya, ou p ap regrèt. Alright? Yo pral chalè. One love. Tòg Chòv. Ou pa dakò. Èske se mwen, God? Èske sa se mwen? Non, se mwen. Èske se mwen? Èske se mwen, God? Ou raple w, sonje w te di m pa p anyen nan lavi m. Pawòl sa pa t ekri nan labib. Travay pou siksè m pou lavi pa rayi m. Pou siksè m nan, se ou k t ap nan do m si w pa t trayi m. Kounya Bondye chanje lavi m. Milyonè se non m, lajan se siyati m. Èske w raple w? Sonje w te di m pa p anyen nan lavi m. Pawòl sa pa t ekri nan labib. Travay pou siksè m pou lavi pa rayi m. Pou siksè m nan, se ou k t ap nan do m si w pa t trayi m. Kounya Bondye chanje lavi m. Milyonè se non m, lajan se siyati m. Èske w raple w alepòk ou t ap mennen? Se lè sa m t ap trennen, ou t ap kritike m. Men kounya si m ap mennen, ban wè poukisa w ap plenyen, w santi w ta fizye m. Lavi a s on boul k ap woule, ou pa konn kilè l ap frennen. E m vle w konnen, pi gran advèsè an se rèv ou. Avè l pou w kanpe goumen, kanpe pou w afwonte l. Afwonte l avèk kisa? M vle w kapte pati sa, raple w li te di sa. Lè w santi w pèdi espwa, just remèt mwen pati sa, m ap akonpli l yon fwa. La m ap pale w de God la, e li se sèl Jewova, Alfa e Lomega. Mizè vle mete w nan fènwa, hein, just kwè nan travay epi aji lafwa w. Fèt pòv la pa t depann de mwen, men si m mouri pòv sa e fòt mwen. M te konn razè menm jou fèt mwen, de nos jours m pran tout jou yo pou jou fèt mwen. M te konn razè menm jou fèt mwen, de nos jours m pran tout jou yo pou jou fèt mwen. M te konn razè menm jou fèt mwen, de nos jours m pran tout jou yo pou jou fèt mwen. Ou raple w,